Li pa t fè pen, li pa t fè sik. Fè zong tout jounen, tchap nan telefòn a zanmi. M pa ka rann ou sèvis sa non baz, ou sipoze fè travay. Ou panse se yon prensès ou ye. Non, m pa ka dakò sa avè w. Bon ou menm fi sa, depi w ap fè yon ti travay fò tout moun konnen w ap fè travay. Si m pa fè travay, ou gon pwoblèm nan sa? Ou pale, ou pale, ou pale, ou pale, pale, ou pale san sès. Poukisa la? Ou ka fè yon sispann pale anpil? Ou pale, ou pale, ou pale, ou pale, sispann! Se pa pale anpil, ok? Se pa pale anpil. Ou pa wè verite a, ou wè verite a. Kiyès sa? Se mwen menm Sabi. Al ouvè pòt la tande pitit men manman landjèz la. Bonswa. Bonswa. Kòman w ye pitit? M vin wè w jodi a paske nou gen anpil tan nou pa wè wi. Di m non, sa w regle menm? Anyen serye. M vin fè yon ti pale ansanm avè w la, ou konnen. Tande sa pitit. M wè nou gen de atoufè nou bi ansanm avè w. Sa vle di nou pa konn ki jan de moun moun sa yo ye. De kiyès w ap pale la a? De atoufè m wè nou bi ansanm avè yo a. Nou pa sonje de mesye yo? Ah ok, m wè kiyès w ap pale a. Sa vle di ou pa konn ki jan de moun moun sa yo ye? Se blofè wi yo ye. Sa w di m la pitit? Se antouka, si konsèy m te ka ba w kòm zanmi se pou m veye w ansanm avèk mesye sa yo, se de vòlè. De atoufè ou pa konn sa sa vle di? M pa wè yo sanble ak sa. Ah, sa vle di se sou vizaj yo li ta pral make? Pa fè m ri monchè. Non monchè, pa fè m ri. Sa vle di se sou vizaj yo panse blofè a ta pral make? Yo pa parèt moun sa. Moun sa w ap dekri m nan la pa parèt de mesye sa yo. Wè m pa t menm anvi ou fè m ri. Sensèman ou fè m ri. Ale di se sou vizaj yo, ebyen bon vwa cheri. Sabi sa w ap di m nan la, bagay serye w ap pale m la? Sensèman. Sa vle di ke m ba w ti konsèy sa tankou zanmi. Si w vle kwè m, kwè m. Ti chèpen sa depi l vin la, se landjèz li vin fè. Li pa vin regle anyen ankò. M gon bagay m pral regle la wi, m p ap ka rete non. Se vre? Ebyen ok, pa gen pwoblèm non madanm, m ale. Ebyen ok madanm, m byen kontan wè w wi. Mwen menm tou wi madanm. Dakò cheri. Dakò. Malgre m ba manmzèl verite li pa kwè. M gen pou m wè l. M gen pou m wè l. Konnen li pa konnen jan m pran anba mesye sa yo. M gen pou m wè l. Franchman m pa ka konprann ayisyen. Kòman ayisyen ye konsa? Yo toujou gon bagay anba anba pou y ap pale. Hee m pa ka kenbe bagay sa pou kò m, banm rele Katia. Katia! Katia! Wi! Vini m pale w piti. Sa ye la? Hee! Sa konn manman vèmin nan vin di m la? M konnen de mesye yo pa bon moun e de mafya yo ye. Ya, menm kouri dèyè manzè tou. Ou pa wè li pa gen travay pou l fè lakay li, mache lakay moun tout jounen, sèl pou l ka fè fèzè. M pa konn kòman w jwenn fanm sa ye konsa. M mande l sa, m mande l, li di m li pa konn, li pa ansanm avèk mesye yo. Oh, li t ap di w l avè yo li menm. Li ka rele? M kouri nan bouda l. Senpleman, nou bon lè gen nèg nan baz, ou konn sa m di nou an, nou toujou n ap bay kòb san nèg la pa konnen, ou konnen si w gen yon kòb w ap bay, fò w ban m pou m ba pa m nan, ou konnen mwen m pa gen kòb, se ou menm ki gen kòb, ok. Ou konnen se klere nou. Hello! Pale konsa. Hello! Wi, se ki? Jesner, Wiky. Sipriz medam sipriz. Kòman sa ye? Kòman sa ye? Anfòm. Kòman aktivite yo menm? Anfòm. Eh wi. Oh. Oh oh. Nan se kesyon de kore ye la. Son bagay konsa li ye. Wi, nou konnen fò nou pridan. Sa nou gen nou klere konsa? Kote sa? Kote sa? Oh. Sa yo te? Sèlman mwen nou kontan bèl travay. Kote sa? Oh, gon bèl la. Pa okipe w. Tan sou tan, mwen menm sanble ak yon mizerab jan m ye a la. Pa okipe w. Wè, kòman w ye menm, kòman aktivite yo cheri? Ya cheri, di m non, wikenn nan sa w ap fè? Tout bagay ok menm? Ok, m byen kontan. Ya, ou konnen m pa ka pa pase wè w menm si w pa call mwen. M renmen sa. Ya, ou konnen kon se yon nèg konsa m ye. Tande non. E nou pa gen pwoblèm, apre sa kijan fanmi an ye? Tout kote anfòm gras a Dye. Epi talè m sot panse wi pou m te rele w. M t ap rele w pita. Se vre? Ya. Ah byen ok, mèsi cheri. Pa gen pwoblèm cheri. Ok. Ya, gen moun tankou yo toujou pran pòz yo gen mwayen kèlkonk. Mwen, m toujou mete m nan kad mizerab, moun ki pa gen, m pa gen okenn manti m pral bay yon fi pou m di men sa m ap fè pou li, epi m pa ka fè l vre. Sa vle di ke m toujou vle nan reyalite a. Si toutfwa m ka fè w kado 2 dola, m ap kado 2 dola. M ka fè w kado 3 dola, m ap fè w kado 3 dola. Sa m genyen an, se li menm m ap ka fè w. Konprann sa m di w la? Sa vle di. M p ap ka tèlman rete epi n ap ka pale. M kwè demen si Dye vle, n ap wè pou n konnen sa n ap ka fè anplis. Enben ok, dakò. Dakò, pa gen pwoblèm. Akoz pwoblèm malere, maladi ki genyen an, konfesyon kore ak dabwa li papa. Dakò. Bye. Ok, ok. Bon, kisa m tande mennaj ou sa t ap pale w la de bagay pòv? On pòv mesye, di m byen non. Jan m di w, e pa de kesyon ki pi bon tou li t ap pale m. Li jis ap eksplike m men kòman l ye. Li pa renmen bay fi manti lè l ansanm avèk yon fi, jan l ye an li tou di men kòman l ye. Oh, sa vle di li pa gen kòb. Ou pral asèpte l jan l ye a. Men m renmen l. Ou renmen l, lè w grangou sa w ap manje, ou pa anvi abiye, ou pa anvi gen bèl bagay jan tout lòt fanm yo bèl lan. Men m pa ka egzije l, sa w vle m fè? Pi devan li pral voye w mache fè sa pou pat fè pou bay manje. Peyi sa ouvri e fèmen la pitit m anvi al fè zòbòt m pa kapab non tout kote m ale fèmen. Mwen konn bagay yo ye deja. Se ki? Se kiyès? Oh, se mwen wi. Poukò pòt la ouvri? Ou gen vizit pitit? Bonswa, bonswa, kòman nou ye medam? Anfòm wi, chita non. E wi cheri. Ya. Nou kapab? Ya, wè chita. Ah, de boudin. M antre mwen. Ou antre kòkòt? Ahan. Poukisa? Non, poutèt anyen. Ah, ok. Ebyen ok. Dakò. Mon amour, di m non, kijan nwit la te ye pou ou bè? Trè byen, gras a Dye. E ou menm? Ah, ou konnen. Nou la konsa ou konnen kòman bagay yo ye, m deja karantèn deja bagay yo rèd pou nou. Bagay sa pa wè kilè l ap fini. Wè men jan m wap pale a la ou genlè poko manje men. Oh m gentan manje wi. Men ou pa ofri m, ou pa ofri m anyen tou non. Pa gen anyen menm. Bon, konnen m ta pral fè yon ji m poko fè non. Apre sa ou konnen mwen depi m renmen yon moun, m renmen l ak tout kè m. Nou konprann sa m di w, m pa renmen moun san enterè men m toujou vle bay tout moun nan tout sa m posede, tout sa k nan mwen menm. Ou konprann? M renmen sa tou. Sitou depi moun nan renmen m. Sitou yon bèl timoun kou w. Ou konprann? E yon lòt bagay ankò. Ou wè m ap di w sa. M gen yon bagay m pot pou ou la. Ou wè zanmi m nan? Misye se yon nèg ki kras anpil. Kras, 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 kras. Ou tande kras? Bon. Nan kras la, m pa konn ki non m te ka bay misye ankò. Lè m pran lari ansanm avè l, mwen menm ki kòm zanmi m, kòb la mèt nan pòch mwen, l ap di m pa manje l. Nou p ap manje anyen, pa bon jou. M pa ba w manti, misye kras. M santi sa wi, m pa koupe pawòl ou non. Lè l ap pale a zanmi l nan avan, ou sonje lè yo te vin nan, lè l ap pale de bagay pòv. Kote bon pòv se nan lari sa dòmi. Sa di l pran nou pou makak. O wi. Nèg la gen pil enterè, li gen pil machin li. Nan apatman misye ap viv, ou pa t konn sa? Wè zanmi m nan pral kase met nan men l pou l dechouke kòb nan men misye. Bon, sa se enterè zanmi w nan ansanm avè l, mwen menm enterè pa mwen avè w la n ap defann li nou menm. Bon antoulèka cheri, mwen pote yon bagay pou ou. Gade w wè l? Ya. M gen sekrè, pa nenpòt. Ebyen ok cheri, pa gen pwoblèm. Ou wè sa? W ap jwenn pou fè sa w gen bezwen ladan l, pou itil timoun yo, pou fè tout sa. Pa gen pwoblèm mon amour. Pa gen pwoblèm cheri. Ok. Lè n ap pale konn kijan pou nou pale, pa nonmen non m. Non. Paske mwen avèk misye nou pral vin la, m wè m vin anvan l. Li pa konn si m vin la. M pa ta swete lè nou vin la ansanm, nou de a talè konsa, e m pral tande Wilky te vin la talè non. Non, li pap konnen bagay konsa. M pa asepte. Wè lè w parèt pita ansanm avè l, m ap fè kòmsi m pito deja wè w. Ok cheri, mèsi anpil baby. Anpil love pou ou. Dakò. Pa gen pwoblèm mon amour. Ok cheri, jis sa, m bezwen pou ou. Manti. Yeah. E Wilky se fin la wi cheri. Li mete nan men, li ban m kòb. Ou wè se sa m ap di w. Ou sipoze pran yon nèg ki ka ba w. Pa ke nèg sa k ap vin di w konsa ke li pòv, li sesi, li sela. Nèg sa p ap itil anyen pou ou. E yo di misye gen nan men l, se bay misye ap mete pou l pa ba w kòb. Kòman? Wi, misye gen konbyen machin, misye rete nan gwo apatman. Sa k di w sa? Ah, sa k di m sa? M konnen. M konnen. Bagay w ap pale m lan bagay tout. Ou te wè lè mennaj mwen an vin la, pa vre? Ebyen, l ale, l pral chache zanmi an, mennaj ou, pou l vin avè l la. E wè ou kontre la, e kounye a m sot rele l la pou l vin ak yon vodka pou mwen. Kisa w di m la a? Yeah. W ap pale m de monchè wi la. Wi, monchè. Oh, pa mete fanm sou ou. Sa w di m la a? Wi. Ou vle di m pa m lan ap parèt la tou? L ap vini menm. Pandan l vini la fò ba misye dandi pou l ba w kòb. Misye ap vin pran pòz li pa gen, misye gen kòb. Se pou l pa depanse pou ou. Ah bon? M ap pare pou li. M pa pale ankò non paske m wè mesye yo anlè a. Sa m ta fè la? M pa pale, m ap retounen. Gade, gade, gade kòman. Kounye a, kounye a ou eklere sa, kounye a ou rete konsa, ou depanse gwo, gwo kòb sa pou achte wonm sa, nèg. Pou mennaj mwen wi. Ah, pou mennaj ou. Fò m ba l abitid la, se yon lòt nèg ba li. An, ou pa ta pran mennaj ou? Se kòman l te ye? Men nèg Mibalè sa, wi. Sa se ou menm atis. Depans, depans son byen ye. M pa konnen. Sa se ou menm patnè m. Jèn jan ye atis. Sa se ou menm. Jèn jan ye. Se pa vre? Ja. Bon, dat mwen, kot mesye yo? Yo ka vini, yo ka poko rive, jis. Dat sa, hey. Wouy! Yo ka ban nou foto tou wi. Wi? Kiyès sa? Wi, ki? Hello, hello, hello. Kòman w ye? Oh, kijan w ye la, ma belle? Anfòm. Anfòm. Sista? Kòman w ye, sista la? Mwen ko, papa. E baz mwen ye? Bonswa, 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 sista, kòman w ye? Fatige la, m pa konnen karaktè li ye, mon amour. Tap chat, tap chat, gade, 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 gade pil mesaj ou. Tap chat, papa, m te chita m tap tann ou. Tann mwen sa kite mwen. E alò, kòman, kòman, kòman w ye konsa depi menm lè m wè dam w ap ban m vizaj man. Di m non, kòman w te vle m ye? Sanble m gon bagay m pa fè mwen menm. Di m, esplike m byen. Ban m di w yon bagay. Kominis ou ye? Kòman, kòman sa sa vle sinifye? Moun ki pa sèvi avèk lajan. Kòman? Sa vle di ke apèn m wè w se bon kòb. E pa de kesyon apèn ou wè m ban m kòb. Nou poko menm gen 2 semèn depi nou ansanm epi depi m wè w avè depi m vin lakay ou, m pa konn kòman w fonksyone, ou konn e nou 2 k lakay nou m pa konnen ki kisa nou fè tankou pou nou gen mwayen. Se ou pou ki pa lajan depi m te vini, se jis lage lajan sou ou. Tankou Wilky, li pa mande katye a sa li bezwen. Wi, Wilky? Li jis, ya. Ah, sa vle di ke sa Wilky fè an, fò m fè l tou? Oh wi. Ya, m pa nan fake mwen. Kòman w ka remake? Tankou si m gen zanmi m sa, nou 2 a n ap fonksyone. Ou wè sa m di w la? Ou di m kominis. Si m kominis, mi se yon kominis li tou. Non, misye toujou pot bagay pou madanm li. Kisa l ye? Toujou pot bagay pou mennaj li, ou menm pa janm pot anyen. Ok, ok, m kontan dèske byen cheri, ou konnen. Mwen m toujou vle. Misye toujou pote bagay la. Atis. Sanble vin la sanm pa vin ansanm avèw. Oh bon m gen madanm mwen nan yon zòn mennaj mwen nan yon zòn pou m pa vini atis. E m toujou èd mennaj mwen men li gen bezwen sa. Wè sa vle nèg ki paka jwenn fanm kap pede ba fanm gwo kòb. Fanm mwen ap rete ansanm avèk bèl pawòl nan men w. Non men fò tann. Yon relasyon pa rete sou bèl pawòl sèlman. Fò tann. Èske m rete konsa, yon moun fou m ye? M bezwen al nan salon. M bezwen met rad. A bèl pawòl ou ye m pral nan salon, m pral met rad. Ok, sa vle di ke m poko konnen e konbyen tan w deside pou fè byen avè m. Aktyèlman la e byen nou byen, menaj nou menaj. Ou poko madanm mwen. Ah bon? Ya, e wonm nan, ou pote wonm pou nou bwè pou sere l menn. Ou ta achte wonm? Kòman si m ta achte wonm nan? Di yon bagay, di yon bagay cheri, di yon bagay. Mwen tande m tande, mwen menm, m pa ta ka wè pou m ta gen yon sè m lakay mwen, pou l t ap mennen yon bredjenn lakay mwen, nèg gwo pans, men lajè sèvèl nèg la, ap vin fè boul tou lakay mwen, vin fè rizib, vin fè makak. Fi pa sèvi ak kòb. Genlè e sa l panse? Non, e Kiba k gen kominis lan, isi an la pa gen. Kòm, tande non, kòm mwen nou 3 kap ki vin zanmi koulye a la, m pwale. Ou konprann sa m di w la? Alò w pa ta prale atis? M ale. Wi. Se sa. Kwè m di w sa. Alò w pa ta prale. Anfòm wi ti jèn. Atis m deyò, m ap tann ou. Pa gen pwoblèm, fè sa w vle non ti frè. Peyi w nan men w patnè pa m. Wa fè sa w vle patnè m. Pou li, li di m non ke l pa bezwen m. Ou konprann? Kisa m ap oblije fè la, pa vre? Li pa wè nan de zye, pitit li la pa konn ki kote li wè. Antoulèka cheri m gon bagay pou m di w eskize m sista. M sot deyò cheri. M gon bagay m ap di w. Tande non wè, ou wè kouzin ou e kouzin ou an menm. M pa konn si e kouzin ou si e zanmi w, manzè gentan veye a manti moun. Sa son grapyay menm. Ya manzè, manzè son kokorat li ye. Kisa ki fè m di ke manzè son grapyay? Ou pa ka gon nèg, nèg la gen kòb, li pap depanse pou ou, nèg la ap fè gras, li pap ba w kòb, li pap fè anyen pou ou, li pa met kilòt, li pa lave, li pa manje. Mwen di w, ou wè depi l pa ka aksepte avèk bòs la w ap ba l la, Cheri mwen avèl nou pap ka rete menm kote nap chèche wout nou nap chèche wout Bueno sa se desizyon paw antoulèka mwen se sa senpman m tap diw nap wè a la pwochèn cheri pa gen pwoblèm baby. Mesye, pou jan Jisnè byen ansanm avèk Wilky, pou Wilky di m konsa li pral chache yon lòt nèg pou mwen, se vre Jisnè di. Men Wilky soti pou l trayi baz la. Hey. Ok, m konn sa m fè. Fò m jwenn ansanm avèk Jesnè wi. Pou m pale ansanm avè l, pou m di se Wilky ki dèyè kraze baz la. Lè m rive la, m pral lakay mwen. Oh, sa m wè la? Gad yon koze mesye, kot Jesnè ye? Apa misye jwe wòl fòkè avèm, epa misye ale mesye, m genlè pa wè nan je m non, m netwaye je m pou mwen. Sa map fè la, m pral pran yon Uber pito. Aló. Sí, yo estoy en la calle número 3, por favor, venga a buscarme. Yo tengo una camisa de esto. Está bien, está bien. Sí. De que tú llegas, tú me verás. Está bien, está bien. Non, ou konnen sanzave k rele Jesnè a pral kite m wi menn. M apèn rele yon Uber la pou vin chèche m. Sa m la. Yeah. Ou nan ri a tou cheri? Jesnè ale kite w. Sa pa vle m ta vle ri non. Manti. Se lavi. Poukisa la? Pa gen pwoblèm. M pa konnen machin misye pou li li. Ou konsa twòp.